ki surprise me nan mizik la, in a way, kòman surprise me, paske se pa menm Blondedy nou te wè ki te vini avèk J-Beatz lan. E mwen sezi wè nan ki nivo Blondedy e pèfòmans li anndan mizik sa, mwen vrèman bat bravo pou sa. M pa konnen èske l gen yon coach k ap travay ansanm avè l, ou ka di nenpòt sa w vle ki gen rapò avèk bagay pou kapab korije vwa semèn sa yo, men ou santi pèfòmans li anndan studio avèk jan l te kòmanse, ou santi gon kote l pral. Èske D-Perfect jwe ladann? D-Perfect se yon trè bon chantè, yon jèn ki konn chante. Sa vle di ke yon mizik Blondedy jodi an la, ou pa ka expect nenpòt, ou pa ka expect pou li vin chante nenpòt jan ladann. Mwen bat bravo pou Blondedy paske li pase trè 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 byen, m pa konnen èske l te gon coaching, èske l te gen yon moun k ap coach li. E nan mizik la, li chante trè trè byen nan mizik sa ki rele, mizik sa ki rele Konble an. D-Perfect ke li menm li pote apò pa l anndan mizik sa, pou mwen menm, men se yon trè bon mizik. Èske l pral mache aprè Dizou? M panse ke mizik yo pase trè vit semèn sa yo. Se pa yon mizik ki genyen yon pati kote ke moun kapab chante, pran plezi ladann sou TikTok adwat agoch. Se yon mizik ki ap jis regle la menm jan tankou tout mizik yo. Men se yon trè bon mizik. Mwen renmen l, m pa ka di anyen ki negatif de mizik la. Dayè, se pèfòmans Blondedy Ferdinand mwen m panse ki te ka mèg anndan mizik la. Li surprise me. Mwen, li montre m ke genyen matirite, l ap grandi nan vwa li. E ou ka santi se yon moun ki te coach anndan studio sa. M panse ke, èske gon bagay dèyè mizik sa, m pa konnen. Men se yon mizik ke m panse ke yo fè pou kapab te selebre maryaj yo. Ou te tande li? M tande l yon sèl fwa. M pa t menm fin tande l menm, m te kòmanse, epi gon moun ki rele m nan telefòn, e m pa t gentan tounen sou yo. Men jan m wè w pale la, sanble m pwal e fè yon efò pandan wikenn lan, pandan m ap fè spò, pou m tande l 2 a 3 fwa. Ok, zanmi yo di m ke nan kòmantè mwen wè yo mete la, yo di m se Salil ki jere Blondedy. Sa vle di ke, èske se Salil mwen konnen?